kòm ou ka wè, nou kòmanse bonè maten an. Frape ladan pou nou ka tèmine fouy la. Vwala, zanmi entènot, Kilti Lakay 509, travay yo pral demare la. E drag la deja rive. Men li, men li, drag lan deja rive. Donk travay yo pral demare la pou maten an. E la ou kapab remake nou deja, ebyen, e nan espas lan. Nou deja nan espas lan, drag lan ap vini e pou kapab kontinye travay lan. E n ap avanse, n ap fon ti apwoche pou ke nou montre w kòman sa ye, kòman travay lan li menm e l ap avanse la. E men li vwala, nou gen yon drag lan k ap travay la. Se apèn, apèn li kòmanse, e zanmi entènot, e nou genyen enjenyè lan, enjenyè lan, e k ap ranje fisèl lan. E nou gen enjenyè lan k ap ranje fisèl lan. E nou pa konnen èske l ap an mezi afen ke li fè ti pale ansanm avèk nou. E men n ap fè l demand lan kanmenm. Demand lan kanmenm. E enjenyè, e ou ka fè ti pale ansanm avèk nou, silvouplè? Nou kapab kontinye ale. Ok. Nou te gen travay e kanal segondè sa ki te kòmanse depi yè, e men e nou te prevwa pou l te fini yè, sa pa t rive fèt. E kòman sa ye pou jodi an? Bon, kòm ou ka wè, nou kòmanse bonè maten an. N ap frape ladan pou nou ka tèmine fouy la. Ah, men e èske ou panse l ka tèmine jodi an? Byen si, n ap fin fè fouy la jodi an. Ok. Se pa travay la k ap fini an swa, men fouy la ap fini jodi an. E tankou ki kote kanal sa li menm l ap konekte menm, enjenyè? E kanal sa li pral alimante rès, paske plèn nan, tankou jan m te esplike nou sa, plèn nan divize an 2 pati. An 2 pati, kanal prensipal la ou wè ki desann la, l al tonbe larivyè Twoplen. Gen anpil nan pati nan tè yo ki mouye avèk twoplen, men gen yon lòt pati nan tè yo, nan plèn nan ki mouye avèk kanal dezagwa dominiken yo. Alò pou nou evite sa, nou blije ap fè yon kanal pou nou fasilite lòt plantè yo ki sèvi avèk kanal kote dominiken yo konn sèvi a pou yo jwenn dlo pou yo wouze tè pa yo. Ah, nou, kanal dominiken yo, m panse ke se yon kanal ki pase nan pwen fwontyè lan. Egzakteman. Kanal ou wè ki pase nan pwen fwontyè a la, w ap gade la. Dominiken yo fèmen dlo aktyèlman la, plantè nou yo pa jwenn, kounye a nou oblije fè yon kanal pou nou alimante yo. Ah, ok. Donk, atravè de videyo nou te lage yè, donk gen moun ki ap mande kilè travay sa ka fini, paske se yon bèl travay li ye, e moun yo toujou ap felisite travay la, ap ankouraje, e donk nou pwomèt jodi a nou kapab tèmine l. Nou ap fin fè fouy la jodi a, nou gen plizyè ti koreksyon, ti bagay n ap pral ajoute ladan li aprè. Mèsi anpil, enjenyè. Pa gen pwoblèm. E vwala donk, zanmi entènot Kilti Lakay 509, e ou sot tande enjenyè lan ki sot fè ti pale ansanm avèk nou. E alò, e yo pa pwomèt travay lan ap fini jodi a non, men fouy lan e kapab tèmine jodi an, afen ke rès travay lan, ebyen, e kapab fèt. Vwala, e afen ke rès travay lan, li menm, li kapab fèt. Nou la, nou sou lè lye, n ap obsève e kòman sa ye, ebyen, nan plèn lan, la, e nou sou plèn Maribawo an, e nou la pou n kapab pote enfòmasyon yo jan yo ye a pou ou. Nou pa gen pou n fè montaj, nou pa gen pou n modifye, donk nou la pou n pote enfòmasyon jan l ye a pou ou. E pa bliye, e ou sou Kilti Lakay 509, e chanèl enfòmasyon an, e si w poko te abòne, abòne, kite yon like, yon kòmantè. Donk nou gen drag lan, ebyen k ap kontinye travay lan, e vwala, l ap fè ti deplase afen ke li mye plase l, e pou ke, ebyen, e travay lan li menm, li kapab kontinye guys.